para ser feliz. Pou arive fè rantre lajwa. Pero después usted tiene que pagar sus deudas. Nan pran plèzi a, men ou konnen tout plèzi gen yon konsekans. Muchas veces lo hacemos con gusto. Men nou fè l avèk tout angouman nou. Pero le damos solamente cosas materiales. Men sa pa ba nou lòt anyen, se bagay materyèl sèlman. Pero usted no sabe qué va a ser de ese niño cuando está en el futuro. Men ou pa konnen timoun sa, kisa l va ye o nivo demen. Pero si usted lo trata como un tabernáculo, Men si w trete l tankou yon tabènak, ese niño va a ser un profeta de Dios. Timoun sa, li va devni yon òm de Dye. Puede ser una mujer de Dios. Li kapab sèvi, devni yon sèvant. O puede ser un hombre muy importante. Li kapab vin yon gason enpòtan. Porque la Biblia, Paske Labib, Dios hace al hombre grande. Li fè nonm lan Dios bendice a los hombres. Dios bendice Bondye beni a los hombres avèk gason yo cuando son tratados lè ke li gen yon tip de mentni como un tabernáculo. Tankou yon tanp. Esta mujer Ana Fi sa ki se Ana, no podía tener hijos. Li pa t kapab gen pitit, ke nou konnen deja. Y en esa época era una vergüenza no tener hijos. Men nan epòk Ana, lè ke ou pa gen pitit, m pa bezwen di w, pou moun ayisyen yo, nou konn sa. ¿Por qué? Poukisa? Porque no estaba cumpliendo la función Paske l pa kapab konpli fonksyon li antanke fanm. Con la cual Dios le había creado. Poutèt sa Bondye te kreye l, se ranpli latè. El esposo de esas dos mujeres Men, ant Elkana, antanke nonm de fi sa yo, era responsable con su familia. Men li vrèman responsab anvè fanmi l. Él lleva a sus dos mujeres. Li arive pran e pòte de fi sa yo. A él no le importa que su mujer no tenga hijo. Ki te mennen m de fi sa yo pa gen pitit. Porque él las amaba. M renmen yo a tout kè m. Pero sí a su esposa Ana. Men antanke mari Ana, ella le da tristeza. Men Ana arive gen tristès e pòte tristès la vè mari li, paske yo se yon sèl. Porque ella no puede dar un hijo. Paske li pa kapab ofri l sa l vle ofri l la antanke yon timoun. En este momento, Nan moman sa a, ella va al templo, li arive vizite tanp lan, llora, kriye. Y el profeta que está delante de ella Men pwofèt la ki te devan Ana, le llama la atención que ella está llorando. Li swiv avèk atansyon kote Ana t ap kriye. Pero él piensa que ella está borracha. Li panse ke fi sa a, Ana, ta rive sou. Así que el profeta habla con ella. E pwofèt la rive pale avè l. Ella le cuenta su tristeza. Li arive di l sa l genyen an. Pero él la bendice y ella se va. Men kote li beni l epi fi a ale. Pero ¿qué produjo la oración de esta mujer? Men kisa k pwodui priyè fi sa a? Esta mujer tiene deseo de tener un hijo. Paske li te gen yon pwosesis e objektif, oubyen sa ki rele dezi pou li arive gen yon timoun. Y Dios le da la bendición de tener un hijo. Men Bondye ba li sa ke l te mande a. Y como Dios le da esta bendición, Kote Bondye te ba l benediksyon sa, Dios dedica a esta mujer a su hijo al templo. Men kote Bondye endike li e ale nan tanp lan. O sea, ella lo educa Kote fi a rive edike li. Para servir a Dios. Kote li mete l o sèvis de Dye. Y a los 12 años, A 12 an, lo entrega en el templo. Li arive pòte l nan tanp lan. ¿Cuál es el nombre de este hijo? Pou arive non timoun sa? Samuel. Li bay non an rele Samuel. Samuel se convierte en el profeta de Dios. Kote Samuel enstwi, li arive vin pwofèt de Dye. Que unge al rey David. Que unge. Ki arive pwodui le roi David. Al rey David. Y, o sea, fue educada, fue educado Samuel. Non sèlman Samuel edike para vivir una vida de bendición. Pou viv yon vi de beni. Ahora tenemos a este hermoso joven. Nou genyen ¿Cómo se llama? Bo gason sa a. Naldinho. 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 Oh, le kote football. Le kote football. Mesye a renmen foutbòl. Bueno, yo soy un Naldinho hermoso. Nou genyen yon Naldinho. Va a ser alto. Va a ser alto. Kote l ap grandi. Va a ser un gran hombre de Dios. Li pral grandi pou devni yon gason de Dye. Y quiero que entiendan esto. Mwen kapab di pou nou konprann sa. Porque la palabra que están recibiendo Pawòl sa n ap resevwa es profética. E se pawòl pwofetik. Pero ustedes tienen la obligación Nou gen obligasyon nou menm de educarlo. Pou nou enstwi l. Ya, porque uno pide hijos a Dios. Paske yon moun kapab mande a Bondye. Pero lo más importante, Sa ki plis enpòtan an, educarlo en la fe. Edike li pa mwayen de lafwa. Si usted tiene fe, Si w gen lafwa, su hijo tendrá fe. Pitit ou a ap genyen lafwa. Si ustedes cuidan a este hijo, Si ou siveye li, de acuerdo a la palabra de Dios, apwopo e konsènan de la parole de Dieu, probablemente los va a cuidar a ustedes también. Se pwobableman l ap siveye nou tou. Por eso es importante Se sa ki plis enpòtan este momento. Nan moman sa. Pero esto va a depender no de él. Sa pa depann de li. Li depann Depende de ustedes dos. Depende de ustedes dos. Li depann de nou. Por lo tanto, Men pou kèk bagay, un matrimonio espiritual yon maryaj espirityèl va a ser un hijo espiritual. Va fè yon timoun espirityèl. Si tu hijo te ve leyendo la Biblia, si tu hijo te ve leyendo Si timoun ou an arive gade e li Labib, él va a ser un lector de la Biblia. Li va devni yon lektè de la Bib. Si tu hijo te ve a ti orando, Si pitit ou a wè de jou an jou w ap priye, entonces va a ser un hombre de oración. Li va devni yon òm de priyè. De priyè. La Biblia dice que debemos buscar el reino de Dios. Labib di, cherchez premièrement le royaume y su justicia. Et la justice de Dieu. La justicia es la palabra de Dios. Lajistis pa lòt bagay, se pawòl Bondye. Es cumplir la ley de Dios. Se konpli lalwa de Dye. Y lo que él necesite. Men sa ke l nesesite. Y lo que ustedes como matrimonio necesiten. Menm bagay ke ou menm antanke yon koup. Va a venir por añadidura. Va vini pa mwayen de pouvwa. O sea, la bendición te sigue a ti. La benediksyon ap swiv nou. Y tú no vas a buscar la bendición. Tú no vas a, en el fondo, Benediksyon ap swiv nou, men nou menm nou pa chèche benediksyon. No te vas a poner triste por la bendición. Nou pa kapab gen tristès pou benediksyon an. Porque cuando uno busca a Dios, Men lè yon moun chèche Bondye, la bendición viene por añadidura. E benediksyon an vini kòm degi. ¿Y qué es una añadidura? Kisa ki degi an? O sea, es como una añadidura, es algo muy simple. E se yon bagay toutan, men. Pero para ti va a ser grande. Men pou ou menm, li se yon bagay ki pa gran. Porque la bendición sigue a quienes le buscan. Paske benediksyon an toujou ap chèche w. La bendición te va a buscar a ti. Se benediksyon k ap chèche w. Porque primero tú buscaste a Dios. Paske premyèman ou chèche Bondye. ¿Me comprende? Ou kapab konprann? Así que vamos a presentar Kote nou pral prezante este pequeño niño, bebe an, bebé, se llama Naldinho. Naldinho. Naldinho, no, Naldinho. Naldinho. Amén. Vamos a presentar a Naldinho. Así que le vamos a pedir a los padres que pasen este lugar. N ap mande paran yo kapab pase nan lye sa. Y va a recibir la bendición de la iglesia. Ok, usted es la iglesia. Se yo pral resevwa benediksyon legliz la. Ella no Men se nou menm ki legliz la. ¿Quiere ser la madrina, alguna cosa especial? Èske genyen marenn, parenn? Ok, amén. Marenn nan? Vamos a ponernos aquí, amén. Ellos son los responsables de la vida de cualquier. Wow, ustedes se están comprometiendo con Dios, ¿no? ¿Ya? Así que no quiero hacer ninguna oración que los mal comprometa, solamente que los bendiga. Ok? Tout priyè yo pral fè a, se konsènan benediksyon nou. Vamos a ponernos en pie. An nou kanpe nou menm. Igual, gracias le doy por la foto que están sacando porque esto es de testimonio. Nou di Bondye mèsi pou foto sa yo k ap fèt la, paske foto a se yon tip de temwayaj. A Naldinho no le gusta la fotografía. Men Naldinho pa renmen foto. Así que, amén. Amén. Así usted después me la manda, lo manda al WhatsApp de la iglesia, ¿ya? Men nou va voye l ban mwen pa mwayen de WhatsApp legliz la. Amén. Vamos a orar entonces. An nou pral priye ankò. Vamos a darle gracias a Dios. Amén. An nou bay gras a Dye. Aleluya. Vamos a poner la mano hacia él. Amén. Ustedes, las manos. Lonje men nou sou Naldinho. Y el matrimonio. Amén. E sou koup la. Vamos a orar. Padre bueno, Bondye bon, que estás en los cielos, ki anwo nan syèl en el nombre de Jesús, dans le nom de Jésus, bendigo a Naldinho. Beni Naldinho. Señor, él es presentado ante ti. Nou prezante l devan w, Senyè. Seguramente es inscrito en un libro especial, Dios mío. Avèk sekirite, ekri non l nan yon liv espesyal. Y yo pido la bendición para ellos. Nou mande w benediksyon pou yo. La bendición para su madre. Benediksyon pou manman. En el nombre de Jesús. Dans le nom de Jésus. Para este varón, Señor, su esposo. Benediksyon pou mari li. Le bendigo, Señor, con madurez, Señor. E beni li avèk matirite. Con sabiduría tuya. Avèk sajès. En el nombre de Jesús. Dans le nom de Jésus. Que tenga sed de Dios. Pou l kapab genyen swaf Bondye. En el nombre de Jesucristo. Dans le nom de Jésus. Gracias, Señor. Mèsi, Senyè. Bendigo también, Señor, Beni, Senyè, a estas personas que han venido acompañando. Temwen yo, Senyè. Yo les bendigo, Padre eterno, Se m di w, Senyè, con la paz de Dios. A part de Dieu, En el nombre de Jesús. Dans le nom de Jésus. Así bendecimos entonces Beni yo, Senyè. a Naldinho, Naldinho, porque ahora, Padre, kounye a pou usted lo Bondye, considera ou kapab konsidere grandemente grandman en los cielos. Dans le ciel. Proclamamos entonces pou nou kapab chante e pwoklame le nom du un Seigneur varón de Dios. Antanke yon sèvitè de Dye. En el nombre de Jesús. Dans le nom de Jésus. Amén. Amèn. Den un aplauso a Naldinho. Frape men nou pou Naldinho. Tienen su asiento, amén. Nou kapab pran plas nou. Quiero explicar M kapab eksplike que cuando Jesús lo traía, cuando traían los niños a orar por Jesús, lè ke yo te pòte timoun yo pou priye a Jezi, ya, solamente era para bendecirlos. Se sèlman benediksyon. Porque ellos creían en la oración que Jesús hacía. Paske yo gentan kwè nan priyè ke Jezi ap fè a. Porque multiplicaba los panes. Pou, non sèlman pou miltipliye pen an. Porque había muchos milagros. Men kote Jezi te gentan fè anpil mirak. Nosotros hemos tenido muchos.